Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se yon espageti avèk vyann moulen. Ok, kòm nou kapab wè la, sa se vyann moulen an. Mwen genyen la deja, mwen pral lave l. M pral mete yon ti, m ap mete yon ti vinèg sou li, sa se vinèg lan. M ap mete yon ti vinèg sou li. Ok. Kounye a, lè m fin mete vinèg lan, sa m pral fè, mwen pral prije yon bo sitwon ladann. M ap prije yon bo sitwon ladann pou m lave vyann nan nòmalman. Ok. Lè m fin mete sitwon an ladann, pandan se tan sa, sa se dlo espageti a mwen te gentan mete li. Ok. Kounye a, sa m ap fè, m ap mete yon pye powo ladann avèk 2 grenn lay. Lè m fin mete powo avèk 2 grenn lay la, m ap ajoute yon ti, m ajoute yon ti lwil ladann. Kounye a, m ap mete yon ti sèl. Lwil la mwen mete l nan espageti an, sa rann espageti an pa kole. Ok. La, m ap kite dlo a bouyi. Pandan se tan sa, dlo a bouyi, mwen pral lave vyann nan. La, vyann nan gentan fè yon 2, 3 minit tranpe nan vinèg lan, kòm nou kapab wè. M ap lave vyann moulen an nòmalman. Nòmalman, m ap foubi l avèk ji sitwon ak vinèg lan. Pou m lave l nòmalman. M pa pral mete vyann moulen an nan chodyè a konsa, fò m lave l pou m retire san an ki ladann nan. M wè gen moun ki annik pran vyann nan mete l nan chodyè konsa, mwen m pa fè l konsa. Mwen lave vyann mwen nòmalman, retire tout san an ki ladann nan. Ok. La mwen koule vyann, m ap koule vyann nan. M ap byen, byen rense li. Byen souke li pou dlo a sòti ladann. M ap vide yon lòt ti dlo sou li ankò. Apre sa, m ap byen, byen rense vyann nan. M lave vyann nan nòmalman. Retire tout san yo. Gen moun ki manje vyann nan, li pran vyann nan, li mete l nan chodyè a konsa. Moun nan gen de seri de bagay li pa konnen. Si l te konnen, l pa t ap fè l. Vyann ou sipoze lave nòmalman. Retire san yo ki ladann nan. San ki nan vyann nan, ou pa sipoze manje l. La, mwen kite vyann nan, m te kite vyann nan fon degoute, li fin degoute, sa m ap fè, m ap mete l nan, m pral mete l nan pwelon an. Lè m fin mete l nan pwelon an, mwen genyen, m ap mete epis sou li. Ok. M pral mete epis la, sa se epis blende mwen genyen, m ap mete yon kiyè epis blende ladann. Lè m fin mete epis, apre sa m pral ajoute lòt bagay yo. Ok. Lè m fin mete epis lan, sa m pral fè, kounye a m pral ajoute yon ti sèl. Sa se sèl lan. Lè m fin mete sèl lan, apre sa m pral mete yon ti pwav. Ok. Ok, sa se pwav la. M ap ajoute yon ti pwav ladann. Lè m fin mete pwav lan, epi mwen pral mete yon ti poud kalnò ladann. Ou menm si w pa manje magi, ou ka jis pa ajoute magi a, ou jis mete sèl sèlman. Sa se yon ti poud kalnò m ap mete ladann. Kounye a, lè m fin mete poud kalnò a ladann, sa m ap fè ankò, kounye a m pral prije yon bo sitwon ladann pou ba l yon ti asid. Ok. Kounye a m ap brase epis lan ansanm avèk vyann nan. Nou kapab remake kamera a on ti jan twò lwen avèk sa m ap fè an, se pa fòt mwen, se paske m pa gen moun ki pou kenbe pou mwen. Mwen mete kamera on ti jan on kote pou n ka wè, men domaj, n ap wè kanmenm. Ok. La mwen byen brase epis la ansanm avèk vyann moulen an. Kounye a m pral mete l nan dife. La vyann moulen an li nan dife. Mwen ajoute yon ti lwil ladan l. Vyann nan ap fè dlo l pou kò l, l ap bouyi pou kò l. Ok, la se pandan vyann nan nan dife, sa se pwavwon mwen genyen ke mwen te koupe, mwen mete nan frizè. Tankou ou menm, si w gen yon epis ou achte ke ou pa vle gate, ou ka pran tankou kèlkeswa epis lan, li te mèt se pwavwon, pwawo, kèlkeswa sa l ye, ou gen dwa jis rache l, ou mete l, ou netwaye l, ou mete l nan frizè. Se yon fason pou li pa gate. Paske lè l rete, li pa sèvi an, l ap gate. Men lè w mete l nan frizè a, l ap konsève fè yon pakèt tan nan frizè. Tanzantan ou gen dwa pran ladan l pou sèvi. Lè sa li tou, ou tou genyen l la, ou p ap fè defisi. Ok? Se konsa mwen te, se sa k fè mwen moutre nou si nou gen yon epis ki ap, ou pa gen tan pou sèvi avèk li, ou gen dwa jis fè l konsa, epi lè w bezwen l lan, li tou la, li p ap gate, ni ou p ap fè defisi tou. La mwen, sa se zonyon an m ap okipe, m ap koupe la. M ap prepare zonyon, pwavwon pou m al fè espageti an. La mwen pa koupe zonyon an twò piti. Mwen jis koupe l, fè l fè 3 e 6 gwo mòso, m pa koupe zonyon twò piti. Paske mwen m pa twò renmen zonyon an. Ok, la se vyann nan ki gentan bouyi. Non sèlman l gentan bouyi epi li gentan seche, paske l te fè dlo pou kò l. Kòm nou kapab wè la, l gentan seche, byen seche. M ap brase li. Ok. Kounye a, pandan vyann nan nan dife, sa m pral fè, e m pral ajoute lòt bagay yo ladan l. Pandan se tan sa, espageti ap bouyi. M mete espageti an, epi sòs la menm ap fèt. Kounye a, pandan vyann nan nan dife a, m ap ajoute zonyon an ansanm avèk pwavwon an. Ansanm. M ap brase yo ansanm. Espageti sa a mwen fè l avèk vyann moulen, men gon lòt fason, gen plizyè fason moun ka fè espageti. Ou ka fè sòs la, ou ka fè sòs la apa, ou fè espageti apa, ou mete sòs la sou li. Konsa tou gen dwa fè sòs la pou mete espageti a ladan, ou tou brase l ladan. Ok, la mwen mete yon ti tomat bwaye ladan. Tomat bwaye a vle di yon tomat ki tou kraze, ki tou nan bwat, tou prepare, mwen jis mete l ladan. Gen plizyè lòt espageti k ap vini, paske yo gen plizyè fason moun fè espageti. Ou gen dwa fè yon sòs bolonèz, ou fè espageti a apa, ou mete l sou li. Konsa tou, ou gen dwa fè yon avèk vyann moulen an, jan m ap fè l lan la, ou mete espageti an ladan. La, mwen pral rache lay sa a pou m mete l ladan. Ok, la se lay la m fin rache, m ap mete l. Paske lay la, lè w mete l nan manje, li bay manje a bon sant. Ok. Epi la, mwen te gentan vide espageti a, espageti a gentan kuit, mwen vide li. Mwen gentan vide dlo frèt sou li. Kounye a, m ap pran yon ti dlo espageti, m ap ajoute nan vyann nan. Nan vyann nan, pou m kite l fè yon ti bouyi tou piti. M p ap brase l, m ap jis kite l konsa, m ap kite l bouyi. M ap kite l byen bouyi, lè l byen bouyi, m a brase l. Ok, la se sòs espageti an, kòm nou kapab wè, sòs la byen bèl, li gen bèl koulè, li gen bon sant tou. Ok, kounye a sa m ap fè, m ap mete espageti an ladan. Mwen te gentan goute l, mwen wè li gen bon gou, bon, bon gou, paske se sòs sa ki pou gou pou espageti an ka gen bon gou. Kounye a, lè m fin mete espageti an, m ap brase espageti an nan sòs lan pou tout sòs lan ka antre nan espageti an. Ok. Ok, la espageti an m gentan mete l nan asyèt, kòm nou kapab wè la, espageti an gen bèl koulè. Li gen bèl koulè, li byen bèl, li gen bon gou. Ebyen, se ti videyo sa m te gen pou nou jodi a, nan ti espageti a vyann moulen. N ap wè nan lòt videyo. Bye tout moun, à la prochaine.